Bondye beni nou, non pa mwen se Sè Esther. M retounen ankò pa pou n pataje kèlke mo e kèlke konsèy ansanm avè w sou kesyon de afè pwoblèm. Nou ka imajine lemonn antye gen pwoblèm, men dèfwa ou konn gen pwoblèm, ou konn vle touye tèt ou. M ankouraje w, pa touye tèt ou kèlkeswa pwoblèm ki te kapab vin anfas ou. Pa bliye, n ap viv nan yon mond kote pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. Chak moun gen yon pwoblèm diferan. Men ou menm pou tèt pa w la, ou pa ka touye tèt ou. Pandan ou vle touye tèt ou a, gen yon moun ki pi mal pase w. Gen yon moun k ap viv nan sitiyasyon terib epi ki pa touye tèt li. E m ankouraje w pa fè sa. Oke? E m ap pran yon ti egzanp avè w tou kout, kote nou gen yon istwa, kote gen yon mesye k ap soufri amèman. Poukisa l ap soufri? Li pa gen mwayen pou li jwenn manje pou li manje. Epi l rive nan yon sitiyasyon, li di konsa, lavi a twò di pou li. Lè l leve, li pa ka manje byen, moun ap manje bon vyann, bon manje, men li menm, li pa ka manje bon manje, se patat toutan l ap manje. Li di, m bouke avèk patat sa, m fatige a manje patat. Dezòmè, patat sa mwen bouyi l, se dènye patat m pral manje. Depi m fin manje l, epi m ap pran yon kòd, m pann tèt mwen. Epi l moute sou pye bwa vrèman vre avèk patat la nan men l, li pral manje. Pandan l ap manje patat la konsa, kou l fin manje l pou l etèn souf li, pou l pann tèt li, pou l fini avèk lavi. Epi pandan l voye je l anba pye bwa, li wè gen yon moun k ap ranmase po patat la, k ap manje l. Epi li reyalize, li di, si mwen menm m ap plenyen paske m manje patat la, men gen yon moun k ap manje po a, sèke gen yon moun ki pi mal pase m. Nan sa w ye a, se pa ou sèlman k ladan l, epi tou gen moun ki pi mal. Gen moun ki nan pwoblèm ki pi mal ke sa w ye a. Se yon sèl bagay ou bezwen fè, pote pwoblèm yo bay Bondye. Paske li di konsa, ou menm ki chaje, k fatige, vin jwenn mwen, e m va ba ou repo. Bondye gen repo pou tout moun ki fatige. Kèlkeswa pwoblèm, pote l bay Bondye. Ou bezwen marye, Bondye ka marye w. Ou bezwen yon pitit, Bondye ka ba w pitit. Ou bezwen mennen yon vi ki pwòp anvè Dye, li ka fè l pou ou. Ki pwoblèm ki kapab fè w al touye tèt ou? Gen anpil, gen yon bann, gen yon pakèt. Men, fè Bondye konfyans. Pote yo bay Bondye, epi Bondye ap fè w gras. E n ap pran egzanp atravè Labib, gen anpil moun atravè Labib ki te gen pwoblèm, epi yo antre dan lapriyè, e Bondye fè gras. Zanmi menm Bondye a toujou la, li kapab fè gras. Mwen menm ki se yon egzanp, m gen lòt zanmi m ki se yon egzanp, e ou kapab lage w tout bon nan men Bondye. E si w poko konn Bondye sa, kisa li ka fè? M ankouraje w asepte Kris kòm sovè w. E si w gen Bondye sa nan lavi w, difikilte yo, pwoblèm yo, w ap andire a, Bondye ka fè w gras. Sa pa vle di lè w vin jwenn Kris w ap jwenn pwoblèm non. W ap jwenn pwoblèm. W ap jwenn difikilte. E mennen yon vi sensè avèk Dye, mennen yon vi espirityèl, li pa osi fasil. Gen anpil pwoblèm, gen anpil danje, difikilte. Men yon sèl bagay, nou kwè nan Bondye, Bondye nou an kapab fè de gwo bagay pou nou. E lè nou gen pwoblèm nou menm kretyen, sa nou fè, n al kot Bondye, epi Bondye soulaje yo pou nou. Men payen yo, moun ki poko konvèti yo, e lè yo gen yon pwoblèm, sa yo fè, yo fimen, yo bwè, oubyen yo etenn souf yo. Men m ankouraje w, ou menm ki chaje, fatige, ki gen yon pwoblèm k ap toumante w, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi, li va ba w solisyon. Bondye gen yon dlo. Depi l ba ou l, ou p ap swaf ankò. Vin jwenn Jezi. M ankouraje w, frè m, sè m yo. Vin jwenn Jezi. Jezi renmen w, li vle sove w. Pa kite pwoblèm yo fini ansanm avè w. Gen moun yo tèlman gen pwoblèm, y ap mache, yo pa menm konn kote yo prale. Dèfwa menm, yo menm anvi fè aksidan nan lari an. Twòp pwoblèm pou yo. Dèfwa kay kote yo rete a cho pou yo pa ka rete, yo vle kite kay lan. Twòp pwoblèm. Men m ankouraje w vin jwenn Jezi. M di w sa deja, se pa paske w toujou vin jwenn Jezi ou p ap jwenn pwoblèm. W ap jwenn pwoblèm, w ap jwenn difikilte. Men yon sèl bagay lè nou, mwen menm, mwen menm avè w, lè nou vin jwenn Jezi, avèk pwoblèm yo, li fè nou gras, li soulaje yo pou nou, nou pa rete avè l toutan. Paske vi kretyen an se yon vi pwoblèm, paske ou sot nan etap sa, w al nan yon lòt etap. Pa bliye, Jezi te pran anpil pou nou alakwa. E Jezi te soufri alakwa pou peche mwen menm ansanm avè w. Sa vle di, mwen menm avè w, si n ap mennen yon vi pou Kris, n ap soufri. N ap jwenn de pwoblèm, men pa bliye solisyon, se nan men Bondye li ye. M ankouraje w, fè Bondye konfyans, pale ansanm avè li nan lapriyè, e konsa li va fè w gras. Se te sè w, sè Esther. Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. Ou menm k ap andire pwoblèm pa w lan, ke Bondye pase avè w. Nou chak gen yon pwoblèm diferan, men nou kwè nan Bondye. Bondye beni w.